Detewonòm 32, vèsè 31. Ayayay, se gen bèl vèsè nan Bib la, wi, wè. Li di, lènmi yo konnen byen pwòp Bondye k ap pwoteje yo a pa ka parèt devan Bondye pèp Izrayèl la. Beni swa Letènèl! Alelouya! Beni swa Letènèl! Hey! Hey! Sa e pa bòkò a sa? Sa e pa malfektè a? Mezanmi, mezanmi, mezanmi! Mezanmi! M antrave, gade, gade malfektè ki te fè m disparèt la! Gade! Gade, gade! Bouda l pa janm an plas. Gade, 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 gade! Lòt jou m kontre avè l yon kote, avan yè m kontre avè l yon kote, yè m kontre avè l. Jodi a gade kote m vin kwaze l, nan yon kafou. Woy, woy, woy! Kòman m pral fè? Avan yè l te fè m disparèt. Bagay vre m konn ap swe trezò. Oh! Woy, woy, woy! Ayayay, gad kot malfektè a ye. Ha! Wè, lènmi yo konnen byen pwòp Bondye k ap pwoteje yo a pa ka parèt devan Bondye pèp Izrayèl la. Wè! E vrèman vre, kiyès, kiyès, kiyès Bondye yo te genyen ki t ap pwoteje yo, k ap bagay? Wè! Men, n ap kontinye wè, wè. Wè nan vèsè 39 la menm sa l di. Etal, mesye o! Sa e sa fè yo di w malfektè bòkò sa yo pa janm abiye pwòp. O, li di m konsa li gen granmoun ap okipe l. Li gen granmoun ap okipe l, l ap okipe granmoun, men granmoun yo genlè ap mal okipe l. Gade, gade, chak tan m wè l, on sèl abiman, pa janm chanje. O, m tande l li gen granmoun ap okipe l. Gade l non. Se sa m ta fè la? Avoye la li ban m on vye bagay mouchwa, m tande bagay trezò. Ou tande, m ap gentan esplike w tout bagay. Paske se yon trezò m ap ba ou pou pwoteje tèt ou. M disparèt avè l, mwen m ap gade pou m wè si m pa ka disparèt ak yon kout wòch. Gade, gade, m ta pran wòch sa. Ayayay, m gade, m ta pran wòch sa, m rache tout dan nan djòl li wi. M ta rache tout dan nan djòl li a wòch sa. Gade, gade, m ta ba l yon kout wòch sa bò tèt. M t ap tou fè l disparèt li menm. Gade, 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 gade chita, yon sèl abiman. On granmoun ap okipe l. Granmoun sa yo pa janm byen okipe l. Gade, gade, gade. Gade, on sèl kote. Gade, gade, gade. Tout kote, frè m. Sa! Gade, gade. Gad vye abiman malfektè a non. Kyèt! Mwen kwè sa m ta fè la a, mesye. Mwen kwè sa m ta fè a wè sa. M santi m ta kase tout dan nan djòl li nèt. M ta kase tout dan nan djòl li nèt. Yaya, antoulèka. Aksepte Jezi kòm sovè w. Jezi ap rele w ou menm jèn gason e jèn fi. Aksepte Jezi kòm sovè w. Jezi ap rele w menm jan Mak chapit 3 vèsè 16 la di. Antoulèka, m ale pou deblozay fèt, lage wòch sa a atè frè m. M ale chimen. Kraze avè l si wout la move. Penpedon, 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 menm si gen malfektè. Penpedon, penpedon, penpedon. Lè m konnen byen e m levanjil yo ap ede m. Penpedon, penpedon. M ap mache nan lari. Wi, ti boy. Bonswa tonton. Bonswa papa. Menm sa, menm, ou pa wè kiyès ki chita la? Kiyès? Kiyès? Avanse, avanse. Mwen menm, ki kote menm? Avanyè la ou fè m disparèt epi lè fini kounya la ou bezwen. Nan frekansite w. Pou fè m tounen avyon kounya? Mwen menm. Avanse m pale w. E ou papa? M ap vini. Kòman ti gason? M anfòm, m p ap ba w lanmen. M p ap ba w lanmen. M p ap ba w lanmen. Mwen menm, m p ap ba w lanmen. Ou pa wè kiyès? Kiyès? Kiyès ti malfektè sal la? Li di, Se mwen menm, se mwen menm, mwen menm menm sèl ki Bondye, k ap pa gen lòt Bondye pase mwen menm. Mwen bay lavi, mwen pran lavi jan m vle. Lè mwen bay maladi, se sèl mwen ki pou bay gerizon. Pa gen pa gen moun ki ka delivre pèsòn anba men m. Ah, wè, nèg bòkò sa yo wè. Ou chonje frekansite ou te fè a? Ki frekansite m te fè? Ki frekansite m te fè? Bay moun ou vye bagay ou. W ap jwe ak dife? Dife? Non. Dife? Yo wè m nan la mwen menm, e dlo m ye tout kote m pase m tire dife. Ou pran pòz ou pa konprann. Pita w ap konprann. Kòman m ap konprann? W ap konprann. Kote trezò m te fè w kado a? Gade yon tenten mesye. Ti gason, ranmase sa. Tenten konsa. Trezò. Hey! Ou te fè m kado yon vye mouchwa, m te disparèt avè l, m kite l lakay. M pa mache avè l, m ta pral mache avè l. Tout kote m pase pou kounya la pou m te ka disparèt. Ou pa konsidere sa granmoun yo fè w kado? Granmoun? Ki granmoun? Ou toujou ap di m granmoun mwen. Mwen gade gade, wè. Mwen la, mwen pa wè granmoun, m pa wè granmoun. Ki granmoun? Ki granmoun? Pa gen pwoblèm ti gason. Pap janm gen pwoblèm lè matematik. Trezò ou wè granmoun yo fè w kado a, ou pran l alalejè, w ap regrèt. Ah! Ah! Ti bagay sa m pa pè yo. Sa e pa trezò, yon mouchwa w te fè m kado. K ap mache di ke yo bòkò, y ap trete, y ap trete, y ap trete maladi. E pa verite non, yo pa ka trete anyen vre non. Si yo te ka trete, Bondye pa ta ka di se si l bay yon moun yon maladi se li k pou retire l. On vye mouchwa w te fè m kado a ap vin di m trezò. Ou pa konn ak kiyès ou annafè? Ak kiyès m annafè? Depi w wè se granmoun yo ki fè w kado bagay, fò w pran l alamen. Moutre m granmoun yo. Moutre m yo. Lè w ap di granmoun, mwen m pa janm wè granmoun. E nan sa m wè, e ladan m kwè. Pran men w tande ti gason. Anben, pran men m. M pran men m. M pran men m. W ap pran l pou mwen pito. Ou poko konn nan kisa w ye. Nan kisa m ye? Ou se yon moun, se yon moun. Li bay sèl pitit li a kòm pou l mouri sou bwa di Kalvè pou nou kapab gen lavi. Asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou pap egrèt. Lè retou de Jezi a rive, pou w kab konnen yon kote pou w al kache. Asèpte Jezi kòm sovè w jèn gason. Pa di wa gen tan, demen pa pou ou. Jodi a se jodi pa w, segonn sa e segonn pa w. Asèpte Jezi. Asèpte Jezi. Asèpte Jezi. Menm jan Mak chapit 8 an, vèsè 36 la di, pou ta wè yon nonm posede lemond antye pou li ta pèdi lavi l. Ou menm jèn gason, menm si w posede machin an, ou gen bèl machin, ou gen bèl oto, sa yo pa ka ba w lavi. Sa ki ka ba w lavi a e lè w asèpte Jezi nan lavi w. Moun se yon moun. Se yon moun, se yon moun. Epi la, monchè, bon, ou kòmanse fè zo m tèt mwen fè m mal la. On vye mouchwa w te fè m kado, m pral pran mouchwa w la ba ou. M pral pran mouchwa w la ba ou, m tande trezò. M pral al pran mouchwa w la ba ou. Si w pa vle sa granmoun yo fè w kado, ou pa gen pwoblèm ou ka remèt li a granmoun yo. Ah, m pa bezwen l, bon, bon, e pou, ah, radòt. M pral pran l ba ou. Se bòkò vre mesye, bòkò se yon bagay ki egzijan anpil wi mesye. Gade, si avèk pastè a m te rankontre ki te fè m kado yon bib, li pa t ap egzije m konsa pou m t al pran bib la ba li. Sa menm li bay moun yon vye mouchwa, m tande trezò, men li di pou m al pran l. Mesye o, gade non tou sal. M pral pran l ba ou. M pral pran l. Asèpte Jezi jèn gason, jèn fi e jèn gason asèpte Jezi. Jezi ap rele w, pa di wa gen tan. Vize Jezi ba w lavi. Asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Jezi ap rele w, pa di wa gen tan, demen pa. Sa m te manje m pa t ba w. Konbat yo. Ak vèsè sa a m ap konbat yo. Wè. Detewonòm, Detewonòm 32, vèsè 39. Sa pase ti gason? Papa! Papa! Ey! Sa w t ap di m nan m kontre avè l. De moun ou te di m ey ki t ap bay levanjil yo. M kontre a youn anlè a la. Wouy! E pa ti kouri m kouri. Men fò w fè gou bouch mwen wi. Fò w fè gou bouch mwen wi. W ap peye m wi. Pa gen pwoblèm ti gason. W ap peye m wi. Pa gen pwoblèm. M ap peye w sa. E pa de kouri m pa kouri. Ou mèt retounen mwen menm E pa de kouri m pa kouri. Li anlè a la. Mwen menm mwen pral jwenn avè yo. Pa mete m nan cho. Ou konnen yo gen pisans pi gwo di se mwen ki te di w sa non. Yo pa gen pyès pisans. Moun sa yo gen pisans pase m. M ap fè wout mwen papa. Mwen menm jodi a mwen pral wè mwen menm avè yo kiyès ki pi fò. Dyab pral konnen mwen menm avè w kiyès ki pi pwisan. Aksepte Jezi kòm sovè w. Menm si w te bòkò, menm si w te konn touye moun, ou te konn dejwe moun, asèpte Jezi. Jezi ap rele w trè byento, Jezi ap vini. Ou menm ki pa gen Jezi nan lavi w, kisa w ap fè lè dènye jou a va rive? Ki kote w pral kache? Ki kote w pral pase letènite w? Jezi ap rele w. Bondye beni w, jèn gason. Bondye m nan beni w tou. Bondye renmen w. Depi piti Bondye renmen m. Bondye vle sove w. Paske si Bondye pa t renmen m, kounye a la travay sa m ap fè pou granmoun yo la, m pa t ap ka fè l. 1 Jan 3, chapit 1 Jan 3, vèsè 9 di, vèsè 4 di, li ta vle wè nou tout sove. Li ta vle wè nou tout wè verite a. Sove. Oh, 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 men sovè a, men. Men. Frè m, sèl sa m ka di w, on sèl bagay, men sèl sa k ka sove w, sa pa ka itil w anyen, sa ka dejwe w ankò, sa ka touye w. Ou wè w ap sèvi sa, li menm k ap bay pren ou genyen an pou l touye w ankò. Zanmi, bagay sa ou genyen an, on lo papye, m gen plim lakay mwen, m ka pran papye m kòmanse ekri. Non, sa ou pa ka ekri. Sa e Sentespri Bondye ki enspire nan sèvitè l ki ekri. Sa ka akòz ou mouri, ou pèdi lavi w. Dyab pa bay moun lavi zanmi. Sa sou sovè. Dyab se detwi li detwi lavi w. Ou pa konn sa w ap di a. Men lòske w gen Jezi nan lavi w, ou gen lavi pou etènite. Ou poko konn sa w ap di a. M konseye w asèpte Jezi kòm sovè. Pou w pa regrèt demen, pou w pa di si w te konnen. Mwen menm, m ap ba w Bondye pa m lan tou. Bondye sa pa ka itil ou anyen. M ap ba w Bondye pa m lan. Bondye sa pa itil ou anyen. Bondye ki itil ou anyen se Jezi Kris de Nazarèt. Se li Bondye te voye mouri sou kwa pou l te ka ban nou lavi. Lapriyè sanble, pa gen sistèm bòt, li pa louvri lè nou fè lafwa. Li kraze montay, li woule gwo wòch, li kase chenn. Pou w te pou mache nan yon legliz. Nan ki legliz ou panse te vle mwen fè? Nan legliz granmoun yo, nan ki legliz ou te vle pou m pèsevere? Ki granmoun ankò? Yon sèl granmoun ki genyen se Bondye. Granmoun yo k ap pwoteje zòn nan. Se sèl Bondye ki Si w wè w gen pwoteksyon, granmoun yo k ba w pwoteksyon. Bondye k ban m pwoteksyon, granmoun pa ka ban m pwoteksyon. E Bondye k bay granmoun yo pwoteksyon tou. Mwen menm, granmoun yo ban m pwoteksyon tout kote m pase. Monchè, m konseye w pran granmoun, Bondye se Bondye granmoun, kreyatè. Kòm ou di w mache nan yon asanble, Bondye beni w. Amèn sèvitè. Bondye beni w tou. M konseye w ke dife syèl la akonpanye w ke Bondye fè w pran konsyans pou kon. Ki dife? Pa di, m konseye w repanti, chanje vi w pou Senyè a beni w. Gade yon tenten mesye. Sanzave a vini pou l fout pran, pou l vin pran zonbi m. Yo di yo, yo di yo levanjil pran pòz y ap preche. Malfektè pase yo pa genyen. Se menm yo menm lan ki. M kwè se de menm moun sa ti bway la t ap pale m lan. Gad. Sa e ki sa chita l ap fè la? Kèlkeswa nasyon, kèlkeswa nasyon. M ta avanse men m pa vle avanse paske m chonje m te rankontre avè lòt malfektè parèy yo a. M konseye w ke dife syèl la akonpanye w ke Bondye fè w pran konsyans pou kon. Ki dife? Tout se malfektè yo ye. Kanmenm, kanmenm m ap fò m fè yon aksyon. Mwen montre sa m plezi. Men e si l vin ban m lanmen ankò? Bon, sa pa ka fè m anyen. Menm si l vin ban m lanmen, m ap pran je m m ap gade l. M ap pran je m m ap gade l konsa, m p ap pran lanmen nan men l. Granmoun yo gen bitasyon yo. Kounye a la travay mwen pral fè nan mouda bwa a, men li vin chita nan mouda bwa a. Li respekte, li pa respekte granmoun yo. Frè pa m, Bondye beni w. Bondye beni m. Granmoun yo toujou beni m wi. Non, m di w Bondye beni w. M pa konprann. Zanmi w oubyen kisa m ye pou ou? Wi, zanmi m ou ye. Zanmi m ou ye an Jezi Kris. Ou se zanmi m. Si w te zanmi m, ou t ap fè menm jan. Ou se zanmi m trè byento k ap frè m parapò a san Kris la. San Kris? Wi, san Jezi, pou sakrifis Jezi te fè pou mwen menm avèk ou a, l te bay lavi l sou bwa Kalvè pou l te kapab ba nou lavi nou menm, li aksepte mouri, li aksepte soufri. Sa fè w pa chita lakay ou pou regle afè w? Mwen menm, m ap regle afè granmoun yo. Men non, m gen yon manda pou sa, si m pa sòti pou m jwenn. Ou gen manda epi yo pa arete w? Si m gen yon manda, si m pa sòti pou m jwenn ou, pou m mennen w bay Kris la, w ap pèdi nanm ou. E se sa l, e pou sa l mete m menm, li di m pou m chèche nou, pou m chèche moun tankou ou menm avèk lòt yo ki se mouton men pèdi. Tankou mwen menm. Wi, ou menm, wi, ou menm menm, wi. Ki bò m pèdi a? Ou menm menm. Ou pa wè jan, ou pa wè kòman m ye, ou pa wè, ou pa ta renmen jan m ye a tou? Ou pa ta renmen jan m ye a tou, frè m? Monchè! Jezi renmen w, gade, ban m li yon vèsè pou ou. A bon, si Jezi pa t renmen m. Wi, men Jezi renmen w, men ou pa ko renmen l. M pa konprann ou. O wi, gade, gade, gade jan w ye. Sa vle di derespekte ou vle derespekte m? Non, non, e pa derespekte m vle derespekte w. Ki granmoun, ki granmoun w ap fè travay la? Pou ki granmoun w ap fè travay la? Granmoun yo k ap pwoteje zòn nan. Ki granmoun? Non, ou pa gen yon lòt granmoun k ap pwoteje w sinon Jezi Kris de Nazarèt. Jezi Kris de Nazarèt. Gade. Ban m li yon, ban m li yon, ban m li yon, ban m li yon vèsè pou ou. Nan zòn sa a, se mwen menm ki mèt. Ki bò ou mèt la? Ki kote? Nan zòn sa a, se mwen menm ki mèt. Sou tè Jezi a? E tout ti zòn sa la, pa, ou, atè ou ranmase liv sa? Ou ta ka mèt vre wi, men fò w te, fòk ou te aksepte sa ki nan sa a pou te mèt. Bondye ba nou chak kote nou mete pye nou li dil ba nou pou eritay vre ou te ka mèt bò isi a tankou mwen menm m kapab diw mwen se mèt bò isi a o non de Jezi de Nazarèt m se mèt bò isi a chak kote m met pyem li ban mwen pou eritaj li te ka ba oul tou men fòw te aksepte avèk sa yo. Chache travay pou fè tande. Evre m pa gen yon pi gwo travay m ka fè pase sa frèm gade Bondye renmen w tande frèm. Granmoun yo avèw. Bondye beniw. Granmoun yo avèw. Bondye beniw zanmim. Granmoun yo avèw. Pa gen pwoblèm Bondye beniw. Mache pèdi tan. Moun nan abiye kou yon pye bwa gade nenpòt kabrit nenpòt kote kabrit jwenn avèl yap fonse sou li yap pran yo gen dwa manjel. Bondye beniw tande. Si yo pat konvèti men frèm trè byento yap konnen sa wi. Atche! Konnen yo pa konnen m. Konnen yo pa konnen m. Mwen menm m ap fè yo tounen bèf pou vin charite tout savann sa la. Konnen yo pa konnen m. Vin pran pòz bagay Jezi renmen m, Jezi renmen m. Konnen yo pa konnen m. Konfye nan ou, mwen konfye nan ou. Lè m nan pwoblèm. Desann de Jezi. Desann de Jezi. Desann de Jezi.